Ok, bonjou, bonjou, bonjou. Non pa m se Camilo, mezanmi. M vle fè ti videyo sa, jisteman, m gen kèk bagay ke m pa dakò k ap fèt sou rezo sosyo a. Bon, mwen, mwen se yon youtubè tou. Men kòm m fè videyo sa paske moun, sa k ap fèt la m pa renmen l. Pa rapò de yon seri de atis ayisyen, nou gen Widiana avèk Kalezo. Moun sa yo se moun k ap fè gwo hit sou rezo sosyo, sou platfòm YouTube la. Epi, pou m ka di w tou, yo gon bèl travay y ap fè. M renmen travay y ap fè a, mezanmi. Travay y ap fè a se yon bon bagay. Sa vle di pou m ka kontinye avèk ti videyo a. Travay y ap fè a, y ap fè yon bon travay, mezanmi. Yon sèl bagay ki gen, mezanmi, yo gon diskisyon k ap fèt la. Diskisyon an pa twò bon pou yo. Paske nòmalman, ti diskisyon y ap fè a, sa ka vin rive yo pèmèt yo pèdi anpil popilarite yo. E yo ka pèdi, pa sèlman popilarite, paske y ap fè kòb, y ap fè hit nan, y ap fè hit, y ap fè views sou sa y ap fè a, men gon bagay yo pa panse. Goumen sa yo te fè Boca Chica la, mezanmi. E goumen sa, lapolis te vin mete pye, mezanmi, gon bagay, sonje, m ap ba nou yon konsèy, m ap di nou yon bagay tou. E Kalezo, ou soti Ayiti, w ap viv an Repiblik Dominikèn. E fò w fè atansyon, fè atansyon anpil lè w ap fè travay ou pou pa mete lapolis ladan, paske, e pou m ka di w, e gon patnè ke yo rele Omega, m kwè w ka tande pale de Omega. Omega se yon chantè ki chante merengue, e misye trè koni, misye famè tou. Akoz ke misye te konn nan diskisyon, e diskisyon, tout bagay, ap bat fi, misye te vin arive vin gen pwoblèm, malerèzman misye te gen anpil kòb, yo, e jij yo te mete misye nan prizon. Epi isi, jan ke ou fè videyo a ou di, depi ou gen kòb isi, depi ou sesi sela, men aktyèlman la a gon pwoblèm, Repiblik Dominikèn, lè w gen kòb yo itilize w tou. Pa bliye ke djèl sa a, gè sa w ap fè a Widiana, sa ka vin yon gwo pwoblèm pou ou tou. Epi anpil atansyon paske si ke n ap fè djèl la, polis ap rantre ladan, n ap gen pwoblèm paske nòmalman polis la jou ke sa ta vin rive ke ou fè yon dezyèm goumen ankò men anba, si ke fiskal ou jij ta mete bouch nan bagay, la p ap gen kòb ankò, la pral gen bagay sa ke rele prizon. E akoz de prizon tou, si w ap pran prizon, ou pa ka so. Depi w ap pran prizon sou w ap pran prizon sou rezo sosyo, w ap fè tout bagay, sa ka vin rive koz, sa ka vin koz yon pwoblèm pou ou. Sa vle di mezanmi, m pa ta renmen nou pèdi popilarite a, pèdi travay n ap fè a, paske n ap fè yon bèl travay sou rezo sosyo a e n ap leve anpil gwo tèt ayisyen isi. E fè atansyon sou sa n ap fè a mezanmi, paske nòmalman, E nou te soti Ayiti, epi nou vin isi, malgre isi n ap fè yon bèl travay, gen anpil moun k ap aplodi sa n ap fè a. Men, pa rapò de ti diskisyon sa n ap fè a, n ap chèche hit la l bon vre, n ap chèche views la l bon, men si lapolis ap mete bouch nan bagay, ti bagay sa yo n ap fè a, tanzantan n ap rive yon kote, gon kote nou pral fè bri a, lapolis pral pran w, e pou m ka di w tou Kalezo, isi an Repiblik Dominikèn nèg pa bat fi. E djèl sa w ap fè avèk Widiana a, sa ka vin yon gè, lapolis ka vin koz nou menm nou vin gen pwoblèm. Paske nòmalman Widiana p ap gen anyen, men se ou menm. Depi w leve men w sou li, wè sa e chans ke w te genyen lè yo te mennen w nan prizon an, ou pa t gen yon gwo pwoblèm, se paske ke Widiana pa t blese. Si Widiana te blese, kounye a la sa ta yon big pwoblèm pou ou, paske nòmalman la e pa Widiana ki ta pral ka mete w nan deyò non, sa vle di se kounye a se lajistis ki ta pral pran desizyon sa pou yo fè, sa pou yo pa fè. Sa vle di mezanmi, ti videyo sa m fè jisteman pou m ka pale de sa. Epi mwen m se yon ti jèn, m te viv Ozetazini, bon m ap viv an Repiblik Dominikèn, m toujou swiv travay n ap fè a tou, men fè atansyon nan sa n ap fè a, pou nou pa pèdi bèl travay la, pou nou pa jete karyè nou, pou nou pa jete sa nan fatra, paske e kontinye avèk bèl feyton n ap ekri ansanm yo, n ap fè yo. Epi ann bliye sa, nou menm Ayisyen, nou pa renmen met tèt ansanm. Mete tèt nou ansanm anpi fè sa n ap fè a pou moun gade nou, epi fè la, fè jan n ap fè la byen, e si se yon bagay n ap fè, si se yon djèl, si se yon bagay n ap fè, fè l byen, pou polis pa mete bouch. Si se yon sistèm de views, se yon lòt bagay n ap fè ankò, fè l byen, epi pou polis pa mete bouch nan bagay la. Nou ka fè l yon jan, wi, m konprann ke Widiana te ba w bwè dlo bòbòt. Ok. E ou menm ou te pran kriz, ou te pran kriz Widiana tou. E ok, men fò nou ka rive antann, pou nou ka antann fè bagay la an, fè bagay la an, kòman ou ka di, kòman ou te ka di sa, Joe? Fè bagay la an pwofesyonalite. Anpi sa rete antre moun yo, pou moun yo, tout nou menm nou konnen son sa k ap fèt, nou panse son bagay serye, men ou menm mete gason sou ou, fè sa w ap fè a byen, epi fè moun yo konprann son, fè sa w ap fè a byen, e pa kite polis vin met men nan bagay sa ankò, paske nòmalman goumen sa, tout sa n ap fè a, li pa bon. Kòm youtubè, moun k ap fè egzanp, k ap fè gwo tèt, k ap fè anpil bagay, sa vin on wonte pou on seri d Ayisyen k ap fè travay. On bèl casting konsa ou te òganize, epi te vin gen goumen ladan, son desepsyon li ye mezanmi. Fè bagay yo byen epi e pa fè yo pale, ann fè yo pale byen de Ayisyen, pa ma, e sinon, si n ap fè l, fè l byen, men pa kite lapolis mete pye nan bagay la, paske nòmalman, si vin gon, si t on goumen te genyen, wè, e sa k sove nou tou, e nan casting nan te gen anpil moun, sa k gon bagay ki rele distanciamiento social, fò nou konprann sa, e ki akoz nou menm nou t al goumen nan pwogram nan tou, ke l pa twò bon, paske lè w goumen nan pwogram nan, epi si lapolis te gentan rantre andan an, si bagay la pa t gentan kalme, li t ap vin on gwo pwoblèm. E mwen just fè ti videyo sa a jisteman pou m te ka bay opinyon pa m, epi e m swete ke, m konnen ke n ap wè videyo sa a tou, epi m ta swete nou ranje bagay yo, epi kite dyèl la, kontinye dyèl la, men fè l avèk mezi, epi fè l avèk pwofesyonalite pou nou ka jwenn views, pou moun yo ka konprann, men goumen an pa ladan, epi lòt bagay ki pa ladan ankò, se èske se jan n ap fè l la, epi n ap mete moun, n ap mete polis nan bagay la, polis pa la, pa bon ladan. Paske nòmalman, polis Repiblik Dominikèn pa renmen moun, pa renmen w vre kòm Ayisyen. Plizoumwen se yon moun w ap fè hit vre, men jou ke se yon gwo chèf polis ki ta debake yon lòt kote ou ta jwenn ou, ou ta al fè yon, ou ta fè sa yon lòt kote yo pa rekonèt ou, si ke ou pa ta gentan gon moun ki rive, sa ka vin koz ou vin gon gwo pwoblèm. E mezanmi, bon, mèsi anpil tout moun ki te ansanm avèk nou. E pawòl pa m, bon, tout moun ki k ap gade ti videyo sa, mezanmi, si ou poko abòne a chanèl la, m ta swete w abòne a chanèl la, epi bay like, epi kontinye gade nou. Epi n ap tounen avèk yon lòt bagay pou ou ankò. Mèsi anpil. Adios.